people. Sa w wè gouvènman dans le monde yo gen la. What you see that the government throughout the whole world have, it comes from Nimrod. It doesn't come from God. Amen. Politik Bondye a se lòm pwoteje lòm, lòm dirije lòm, Men lead men for the well-being of men. Men touye, kraze, But killing, destroy, eliminating, sa se nan Nimrod li it comes from Nimrod. De père en fils, de père en fils, de père en fils, son, from father to son, jiskaske l tonbe sou gouvènman sa la, this government that is here, Ariel la. That is called Ariel. Amen. Bann kriminèl, mechan, asasen. Criminal, wicked, assassin. E tout moun ki fè listwa de lantik Babilòn, And everybody that did the Babylon history, they know about what I'm talking about. E depi lè sa, misye kite yon tras negatif. That's when the negative trait was given to the politics. Misye di, piske Bondye bay lòm dwa pou dirije lòm. He said, since God gave mankind the right to lead man, dans la clarté, dans la pacification, instead of him to dans le bien-être de l'homme, the politics and clearness and peace for the well-being of man, he started killing men. Se sa yo rele yon despot. That's what we call an authoritarian leader, a conqueror. Misye touye moun, misye touye moun, misye touye moun. He killed people, he killed people. Epi misye mete l avèk, ou konnen, touye moun, ça vient du diable. You know, killing people, it comes from the devil. Avèk espri Satan, Now, he was filled with the spirit of the devil. Yon gran sòsyè, yon He became a great, a big sorcerer, a big criminal, epi misye ap enpoze l. And he was imposing himself. Epi tout moun vin pè misye. And everybody was afraid of him. Epi misye vin renye a Babel, And he was reigning in la Babel, première ville mondiale. The first worldwide city. Misye renye an despot. And he lead as an authoritarian. And from the time on, misye lese yon jèm nan la politik. He left a trait in the politics to lead for people. Pou ka gwo chèf, se touye pou touye moun. To be a big leader, you need to kill people, you need to destroy people. Se sa fè, mesye. That's why, guys, Ou mèt di m Bondye voye w. You may tell me God sent you Kòm prezidan. As a president. M poko fin kwè w. I won't believe you. M ap tann zèv ou. I will wait for your deeds. Se sa l ye. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Bondye établi l'homme pour le bien-être de l'homme. God has established men for the well-being of men in politics, but not for the destruction of men. Depi w ap detwi lòm, e pa Bondye. If you're destroying men, it's not from God. Bondye établi l'homme pour le bien-être de l'homme. God has established men for the well-being of men. E si lòm pa vle lòm byen, y ap klase w. Doesn't want men to live well, E si lòm pa vle lòm byen, ou menm ou detwi tèt ou. You destroy yourself. Paske lòm ki bezwen viv la, moun ki dwe viv, moun ki vle viv, the ones that need, dwe want to live, have to live. Amen. Amen.